Nou va pale ou de ki jan de moun ke nou asosye pou nou kapab anbrase ide siksè nou, e ki jan de moun nou envite w tou menm pou vin asosye. E twazyèmman, se revni e pwofi. Se kòman ke moun fè kòb nan sistèm sa a, kòman kòb repati ladan l. Nou va moutre w kòman ke w kapab, lè w anbrase sistèm sa a, kòman w kapab fè kòb avèk pwofi ladan l. E katriyèmman, sa ke nou pral pataje avèk ou, se yon plan dafè. San dout, se ladan nou va gen pou n pase plis tan, paske se li menm ki pral ba ou, ki pral ba ou de A a Z, kòman ke nou fè kòb nan sistèm sa avèk tout ti detay yo, kisa w ap gen pou fè. E sesi nou pral repati avèk tout gran pwen yo. Pourquoi êtes-vous ici? Èske w konnen egzakteman ki rezon ki mete w a legzistans? Èske w konnen egzakteman poukisa ke w ap viv? Poukisa Bondye mete w la? Anpil fwa, nou sèlman pase sou tè lan, nou annik pase epi n ale. Men nou san ke nou pa panse egzakteman ke Bondye kreye nou pou nou fè enpak. Non sèlman ou kapab fè enpak nan pwòp vi w, ou kapab fè enpak nan fanmi w, ou kapab fè enpak nan anviwònman w. E jodi a n ap mande w se kisa ou menm nan kisa ou vle fè enpak? Konbyen vi moun ou ta renmen wè w chanje nan pandan pasaj ou sou mond sa a? Ki bagay ki fè plis sans pou ou menm maten sa a pandan ke n ap kominike avèk ou egzakteman? Êtes-vous satisfait de votre revenu actuel? Maten an nou ta renmen mande w, an kòb ke w ap fè swa nan travay oubyen kèlkeswa jan ke w ap fè l lan, swa ke w se yon pwofesyonèl ou pa, se èske ou satisfè avèk li? Ou an dotre tèm, kòb ke w ap fè an maten an, revni k ap antre nan men w, èske li reponn avèk tout bezwen w yo? Èske li reponn avèk bezwen pou w kapab rete nan kay ke ou swete ke w rete? Èske li reponn ak bezwen pou w kapab voye pitit ou nan lekòl ke w swete? Paske gen yon otè ki di yo, di m ki moun ke w frekante, epi m va di egzakteman kiyès ke ou ye. Anpil fwa, fiti nou, fiti timoun yo konn detèmine pa anviwònman yo, pa lekòl ke nou mete yo. Èske enkòm ke w ap fè maten an, kòb k ap antre nan men w nan travay ou, oubyen nan pwofesyon w nan, èske li reponn a tout bagay sa yo pou l kapab voye pitit ou ale nan lekòl ke w vle, pou w kapab rete nan kay ke ou swete an, pou w kapab woule machin ke w vle, pou w kapab viv an stil de vi ke w ta genyen an? Men nou kapab di w, anpil moun fè fas avèk jan de pwoblèm sa a, men sof ke gen anpil ki pa konnen solisyon kòman ke yo kapab rive chanje bagay yo. Se sa fè n ap di w ke kèlkeswa rèv ke w ta genyen, diferaman de jan anpil moun fè l, tandans pase kwa sou rèv yo lè yo genyen l paske yo wè kòb ki antre nan men yo pa pèmèt ke yo abouti avèk rèv sa. Nou, maten an nou gen privilèj pou n al pale w, pou n di w ke kèlkeswa rèv ke w gen ke w vle reyalize, se pa pase kwa sou yo, men se fason jan ke ou eseye travay, se objektif ke w travay, se yon bagay ou ap gen pou fè pou kapab chanje, pou kapab chanje sitiyasyon, pou chanje sa k ap antre nan men w pou ke rèv ou yo kapab tounen reyalite. Se sa k fè nou envite w maten an pou kapab vin wè yon tèl prezantasyon. Sistèm ke nou pral pale w lan, se yon sistèm ke nou trè fyè pou nou kapab toujou pale de li menm, kèlkeswa kote nou ye, kèlkeswa kote nou pase. Se yon sistèm nou kapab di w ki egziste depi 1959, e nou kapab di w li gen prèt nan trè byento nou pral selebre 64 an degzistans, ki gen yon kwasans ki trè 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 estab. Nou kapab di w ke de egzistans sistèm nan de 1959 a 1970, kote sistèm sa a nan chif de vant li, li te pase de kote nan pwen de depa li jiska 100 milyon de dola. 100 milyon de dola. Sa se te pou mwen yon ti peryòd ki te trè kout. E sistèm lan pa t kanpe la, kote ke yo te kontinye ap travay, travay, travay. E san dout, vè lane 1980 yo, sistèm lan, oubyen òganizasyon sa ke nou fè pati an, li te chif de vant li, chif de vant anyèl li, li te deja moute nan yon milya de dola. E nou vle di w, dan lèzane 1990 yo, sistèm lan te rive vann anyèlman pou 2 milya de dola. Men nou kapab di w nan peryòd sa a, se te yon peryòd de tranzisyon l te ye. Poukisa nou di w sa? Se paske tou senpleman nou t ap sòti nan sa yo rele sistèm ki te enpe tradisyonèl, kote ke anpil konpayi ki te konn ap vann fè komès, yo te kòmanse ap anbrase sa yo rele elektwonik, yo te kòmanse ap anbrase entènèt. E sa fè ke w kapab wè pandan peryòd sa, sistèm lan te fè yon ti balanse, kote ke nou te kontinye ap travay, men an sòt de sa yo rele pwogresyon an chif de vant, pa t gen twòp pwogrè ki te fèt. Of course, lè gen sa yo rele tranzisyon, li konn pran tan nan peryòd de tranzisyon pou ke gen gran chanjman ki kapab fèt. Men nou kapab di w, sa pa t pran twò lontan apre peryòd de tranzisyon sa a, swa dan lèzane 2000, kote sistèm lan te pase de 2 milya de dola e l te moute kòm chif de vant anyèl li a 5 milya de dola. E jounen jodi an kote ke n ap pale w lan, swa presizeman lane dènyè ki te 2022 an, sistèm lan te vann pou pli de 8 milya de dola. E sa ki fè nou pil fyète, ce sont des hommes et des femmes kòm nou menm ki fè pati de sistèm sa a, ki te fè yo te rive nan chif de vant sa a. E youn nan bagay ki fè kè nou kontan ankò, mezanmi, se lè nou gade yon pwojeksyon ki di nou ke vè lane 2030, gen yon posibilite pou ke chif de vant anyèl sistèm sa a rive nan 20 milya de dola. Maten an, se ki kote w pozisyone w? Èske w se moun ki pral kontinye plenyen de kòman bagay yo ye, oubyen èske w se yon moun ki vize pou anbake nan sistèm lan, oubyen ou se yon moun ki deside pou al fè kòb pa w tou nan 20 milya de dola? E sa fè n ap di w maten sa, kèlkeswa moun ki te envite w pou vin wè bagay sa, sistèm sa, plan sa ke n ap montre w lan, ou ta merite a di moun sa yon gran mèsi paske l te panse avèk ou. Robert Kiyosaki, ki se yon gwo otè japanèz ameriken, ki se yon gwo antreprenè, li di nou ke gen 4 fason legal ke moun kapab fè kòb nan mond lan. Premyèman, li di nou ke pou moun fè kòb legalman, kèlkeswa kote ou ye an, ou bezwen rele, ou bezwen sa yo rele yon anplwaye. Yon anplwaye se yon moun, se yon moun ki gen yon travay, se yon moun ki yo anboche nan yon travay, kèlkeswa pwofesyonèl li, kèlkeswa pwofesyon li, kèlkeswa sa l ap fè an, an retou pou yo ba li yon chèk, pou yo peye li an retou pou tan ke li bay lan. Sela vle di ke moun sa bezwen prezan toutan pou l ap travay pou ke kòb sa kapab antre. E dezyèm fason moun fè kòb an legalman, se an travayè otonòm. Se pou kapab yon travayè otonòm. Nou ta di w diferaman pa rapò avèk yon anplwaye li menm ki gen yon dyòb, travayè otonòm lan li menm, li posede yon dyòb. Li posede yon dyòb, cela veut dire que travay ke l ap fè a se li menm menm, se pou li menm li ye. Se tel le cas des professionnels, petèt aprè ke yo fin aprann yon pwofesyon ki deside yo pral travay avèk pwòp tèt yo, pral kreye pwòp antrepriz yo, ki kapab se yon doktè, yon avoka, yon enjenyè, kèlkeswa tit ke moun nan te kapab genyen. Tou kòm tou, se kapab yon moun ki gen yon ti pouvwa dacha, epi moun nan ale ke li kreye yon pwòp store li, li kreye yon aktivite kèlkonk ki pèmèt ke pa gen yon bòs k ap detèmine kilè l pral dòmi, kilè pou l leve nan travay li, sof ke li menm li konnen desizyon sa a, li repoze a li menm. E nou vle di w ke pami anplwaye yo, gen anviwon 87 pousan moun nan popilasyon mondyal lan ki se anplwaye, e answit nou gen 8 pousan, nou gen 8 pousan nan popilasyon mondyal lan tou ki se travayè otonòm. E moun sa yo nou vle di w ke kòb k ap antre nan men yo, an li depann de kantite tan ke yo pral bay nan travay yo a. E nou vle di ke moun sa yo, yo gen yon tandans, yo menm sa y ap chèche, se sa yo rele sekirite. Sekirite. Men jodi an nou menm, nou vle di w ke nou pral travèse sou bò dwat la avèk ou, kote ke nou pral pale w de yon lòt konsèp, kote ke gen yon gwoup de moun, yo menm ki panse diferaman, kote moun sa yo, se pa sekirite ke y ap chèche, men yo y ap chèche sa yo rele libète, paske yo pa dakò pou moun ap detèmine kilè pou yo leve nan kabann yo, kilè pou y al kouche, ki k ap detèmine kòman pou yo viv. E sa fè moun sa yo, y ap chèche sa yo rele lalibète. E san pli tade, n ap di w ke pami moun sa yo, nou gen sa yo rele pwopriyetè de komès, nou gen sa yo rele pwopriyetè dantrepriz, oubyen sa yo rele business owner. Se moun sa yo ki fè sa yo rele pati de yon sistèm, yon biznis de sistèm, yon biznis de sistèm, kote ke yo pa bezwen ke rezilta ke yo pral jwenn depann de tan yo an sèlman, men kote ke yo gen yon bagay ki ap fè ke yo prezan, ke yo pa prezan, e l kapab ba yo rezilta. Tou senpleman, y ap gen pou yo anbrase yon sistèm ki akonpaye de pwogram sa a. Sa yo se sa yo rele pwopriyetè dantrepriz, oubyen business owner, oubyen independent business owner. E an katriyèm lye, nou gen sa yo rele envestisè. Envestisè yo se moun ki deja gen kòb, moun nan ki te petèt ki te leve jwenn moun nan paran te kite kòb pou li, li gen kòb nan men l, li ka fè yon seri de bagay, oubyen moun ki petèt ki bati biznis li, biznis li pèmèt ke li gen kòb ki antre nan men l, e kounye li kapab envesti. Pa konsekan, nou kapab di w genyen 4% moun pami bò dwat sa a, nan moun k ap fè yon revni yo rele revni kontini, ki se sa yo rele business owner oubyen ki se pwopriyetè dantrepriz, gen sèlman 4% nan popilasyon mondyal la ki fè bagay sa a. E answit, nou gen sèlman 1% de la popilasyon mondyal ki se envestisè, sa nou rele investor nan tèm anglè lan, ki gen pouvwa pou yo envesti lajan. E nou kapab di w tou kòm avèk P an, I an, ki se pwopriyetè, ki se envestisè an, moun sa yo tou, yo pa gen moun k ap deside kòman pou yo viv, paske desten yo nan men yo deside ki sa yo vle fè, yo deside tout bagay ke yo vle fè avèk vi yo, e moun sa yo, y ap chèche sa yo rele lalibète. Yo gen pouvwa yo pou yo fè sa yo vle, lè yo vle, jan yo vle. E answit, nou pral tonbe la avèk ou, quelle est votre idée du succès? À quoi ressemblerait votre style de vie 10 sur 10? Kisa ki vle di siksè pou ou menm maten an? Ki bagay si demen pou ou ta leve tounen yon reyalite nan vi w, ou reyalize l w ap rele siksè? Èske se gen ase tan pou fanmi w? Paske jan nou toujou di l, gen anpil fanmi ki kraze lan mond lan, espesyalman kote ke n ap viv lan. Anpil fwa se paske fanmi yo antre yo pa gen tan pou lòt. Madanm pa gen tan pou mari, mari pa gen tan pou madanm, yo pa gen tan pou timoun, anpil fwa timoun yo leve kòm delenkan nan lari an. Èske sa vle di, sa ta vle di siksè pou menm maten an si w ta gen tan pou fanmi w? Gen anpil moun osi ki pa janm gen tan pou y al nan sa yo rele avanti, pou y al avantire. Dèfwa nou konn wè gen moun yo kote ke lè nèj ap tonbe ki pran timoun yo, y ale nan pak, y ale nan yon seri de zòn montanyez kote ke y al kouri avèk timoun yo, yon seri de kote, y al nan yon seri de pwogram. Èske gen opòtinite pou al an avanti avèk fanmi w? Èske sa ta vle di siksè pou ou menm? Divètisman. Dèfwa, nou pa gen tan pou nou janm ale nan yon ti fèt. Èske si ta gen yon bèl pwogram k ap fèt, yo ta di w ke yo ta di w ke gen yon bèl konsè nan Lincoln Center, yo ta di w ke gen yon gwo match k ap jwe nan Yankee Stadium, ta gen yon bèl match k ap jwe nan Barclays Center, ou ta gen opòtinite kote ke pouvwa avèk lajan, avèk tan pa anpeche ke w ale, èske sa ta vle di siksè pou ou menm? Prendre congé les vendredis. Anpil fwa n ap travay, nou pa gen tan vrèman. Se kouri monte, kouri desann. Men ann di jodi an, ou kòmanse bati yon bagay, epi demen, si Dye ve, li pèmèt ke ou ale devan bòs ou, ou di, bòs, monchè, m pa deside m pou m travay jou vandredi ankò, mwen deside m pou m travay sèlman lendi a jedi pou ou. Èske sa t ap vle di siksè pou ou menm? Anpil fwa nou pa gen tan pou n dòmi, se kouri nan lari an, moute desann, moute desann, moute desann, pran tren, pran bis. Ou pa gen tan pou w dòmi, se yon revèy ou oblije mete bò tèt ou pou reve w lè lè a rive. Si w ta gen opòtinite pou w dòmi maten sa a, èske sa tou t ap vle di siksè pou ou menm? Youri? Extra, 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 èske ta gen opòtinite pou bay tèt ou opòtinite pou ofri tèt ou yon bagay extra ke ou pa t janm kapab? E jodi an ou gen opòtinite pou fè sa, èske sa t ap vle di siksè pou ou menm? Jodi an se fèt ou, se fèt madanm ou, se fèt timoun ou, ou gen opòtinite pou ofri yo yon kado de rèv, èske sa t ap vle di siksè pou ou menm? La possibilité de devenir un entrepreneur. Èske jodi an, rèv ou se devni yon antreprenè? Yon antreprenè, dabò nou vle di w, se yo menm k ap deside pou mond lan, se yo menm k ap deside kòman pou w dòmi, kòman pou w leve, tout sa ke w dwe fè. E jodi an, ou gen opòtinite pou nou ofri opòtinite ou menm tou pou vin devni yon antreprenè kote ke w kapab de pansè pou mond sa a. Èske sa vle di siksè pou ou menm si w kapab devni yon antreprenè? Rembourser une facture. Anpil fwa, dèt yo konn anpeche nou byen dòmi nan kabann nou. Ou leve se dèt la ki nan tèt ou. Jodi a ou gen opòtinite pou w peye tout dèt ou yo san tèt grate. Èske sa ta veut dire siksè pou ou menm? Qui recherchons-nous? Ki jan de moun ke n ap chèche maten an pou vin asosye avèk nou? E nou vle di w ke nou p ap chèche tout moun. Nou p ap chèche tout moun maten an. Se pa paske nou egoyis, se pa non sèlman paske nou rasis, men nou vle di w ke moun ke n ap chèche yo, ce sont des moun ki vle aprann. Se moun ki prè pou yo aprann. Se moun ki konnen ke non sèlman yo pral kòmanse yon bagay, men gen bagay ke yo pral mete an aplikasyon, gen bagay ke yo pral adopte, paske chanjman dwe fèt apati de yon pakèt bagay ke yo pral entwodui yo. Se chanjman sa tou ki pral ba ou sa yo rele siksè. E answit, n ap chèche moun ki motive, moun ki gen yon rezon pou yo fè sa, moun ki gen yon rezon pou yo kòmanse yon bagay, moun ki gen yon rezon pou yo viv. Comment je fais de l'argent? Kòman nou fè kòb nan sistèm nou an? Kòman nou fè kòb nan òganizasyon ke nou fè pati an? E kòman ke ou menm ou kapab fè kòb nan bagay sa a tou? Modèle de distribution. Modèle de distribution an, se kòman li repati, se ke, mezanmi, kèlkeswa bagay ke n ap itilize, kèlkeswa bagay ke n ap konsome, gen yon manifaktirye ki fè l, gen yon faktori ki fè l, gen yon kote ke yo fè bagay sa a. Men, avan ke nou menm, ke bagay sa a, ke li rive nan men nou pou nou rive konsome l, gen yon pakèt wout ke li oblije fè. Se sa k fè ke yo oblije gen sa yo rele yon distribitè, yo oblije gen sa yo rele gwosis, yo oblije gen sa yo rele detayan, e answit, fò y al fè piblisite. E tout moun sa yo ki o milye a, mezanmi, yo oblije peye yo tout, oubyen yo tout gen yon kòb ke yo oblije fè. Se pa yon sèvis gratis ke yo pral ofri, men yo pral oblije peye yo pou yo fè travay sa a, ki pou pèmèt ke nou menm antanke konsomatè, pwodui sa a nou gen enfòmasyon de li menm, nou konnen li an egzistans, answit pou n al achte li pou nou konsome l. Se sa yo rele konsèp de magazen a eskont. Men jodi a, nou envite w pou vin wè sa yo rele konsèp dirèk o konsomatè. Se kisa li ye egzakteman? Olye ke chak fwa w bezwen yon pwodui, ou oblije pase pa yon pil moun pou w al jwenn pwodui sa pou konsome l, alò ke selon esperyans oubyen dè ekspè, yo reyalize kèlkeswa pwodui ke manifakti lan li fè, ki ta dwe ke li menm nan pri ke li fè li se pri li ta anviwon 2 dola, avan ke menm mwen avèk ou ke nou jwenn li pou nou itilize l, lè a li gentan nan 20, li gentan nan 24 dola. Alò ke lè nou envite w pou w vin fè pati sa yo rele konsèp o konsomatè, nou vin sèlman envite w kòman ke ou kapab bezwen gen sa yo rele yon otorizasyon pou fè pati de sistèm lan, asavwa gen yon nimewo dotorizasyon ke yo ba ou, e pa konsekan ou gen aksè dirèk avèk manifakti kote ke y ap fè pwodui sa yo, kèlkeswa ou te bezwen an gwo, ou te bezwen an detay, byen ke nou pa twò itilize tèm sa yo nou menm, e ke w ap jwenn li nan manifakti sa a. Kisa nou vle di ke lè w fè pati de sistèm sa a, ou mèt te bezwen 1 milyon pat, sistèm lan ap ba ou san tèt grate, tou kòm tou ou bezwen achte yon grenn, yo p ap di w ke ou pa yon gwosis, ou p ap ka jwenn li, w ap gen aksè a li menm. E antanke yon moun ki fè pati konsèp dirèk o konsomatè lan tou, ki gen aksè dirèk avèk manifakti lan, avèk sistèm sa a, nou vle di w ke ou kapab save anviwon de 10 pousan nan pri ke ou ta dwe peye pou pwodui sa yo. Pa konsekan, ou fè kòb, ou fè chèk, ou kenbe kòb nan pòch ou. E se avèk anpil respè ke n ap di w sistèm sa nou fè pati an se Amway Global ki aktyèlman nan plis ki nan 100 peyi e teritwa, ki answit nou kap nou jan nou te gentan di w deja lane dènyè an chif de vant anyèl li yo te nan plis de 8 milya de dola. Answit ki ofri 100 pousan de satisfaksyon a tout kliyan, a tout moun ki fè pati de li menm. Amway se avèk anpil, nou ta di w fyète, nou kapab di w li fè pati les 50 plus grandes compagnies privées aux États-Unis. Amway, jan n te di w deja, yo genyen plis ke 63 ans d'existence et de stabilité. Answit, ki peye nou depi 1959 à nos jours, plus de 71 milliards de dollars sou fòm de bonis avèk ensitatif. Amway se li menm tou ki fè pwodui Nutrilite, ki se nimewo 1 nan mond lan an kad de pwodui ke moun ap itilize, pwodui sipleman ke moun itilize pou yo kapab rete an bòn sante e rete pli jèn. Amway se li menm tou nou kapab di w ki fè pwodui Artistry, ki se pami les 10 meilleurs produits de beauté et de cosmétique ke moun itilize pou yo parèt pli bèl, pou yo parèt pli jèn tou, se Amway ki fè l, se yon bagay ekstraòdinè e nou vle di w ke bagay sa ke w ap gade la, foto sa, se egzakteman kote headquarter Amway ye nan Ada, Michigan, ki sou 2 zekta de tè. Se yon bagay ki te kòmanse nan yon ti basement kounye an ki etann li sou yon latriye, latriye kawo de tè. Answit, Amway, li se li menm tou ki gen konpayi sa oubyen team sa, basketball sa ke nou rele Orlando Magic ki nan Florida. E stad sa ke w ap gade la, se egzakteman stad Orlando Magic ki nan Florida e se Amway menm ki posede l, se pou Amway li ye. E se pou mwen li ye tou, se pou tout moun ki fè pati sistèm lan paske depi w se abi yo rele w pa w tou. Nou te gentan pale w de kèlke lòt pwodui. Amway nou kapab di w depi egzistans li a nos jours pou les qualités de produits ke l ap fè, bèl bagay, bagay ekstraòdinè ke l ap bay moun pou moun itilize nan mond lan, Amway gen plis ke 900 patant ke yo ba li. Amway, nou te gentan di w li ofri 100% satisfaksyon garanti sou tout pwodui ke moun ap konsome ladan l pou 180 jou, kèlkeswa moun ki achte yon pwodui, kèlkeswa bagay li te nan Amway an, ou pa renmen l, ou pa satisfè, Amway ba ou 180 jou, ou retounen l, epi l ba ou kòb ou back san grate tèt. Amway se li menm ki fè pwodui Satinique, ki se yon sòt de pwodui ke moun itilize pou kèlkeswa kalite de cheve, pwodui Satinique ki anba lan. Amway se li menm ki fè pwodui Artistry nou te gentan pale w pou fè w rete bèl, pou parèt pli jèn. Nou gen pwodui pou fi, pou gason ladan l. Lè w ap vann li, w ap fè kòb. E answit, ou itilize li tou, w ap jwenn avantaj de li menm. Amway se li menm ki fè pwodui Nutrilite nou te gentan pale w. Pwodui ki se pwodui ke moun itilize pou swen sante yo, pou kapab rete pli jèn, pou kapab rete an pli bòn sante. Amway se li menm ki fè pwodui sa yo rele Amway Home, ki se yon brand de pwodui ke moun itilize nan kad pou yo fè sa yo rele cleaning, swa cleaning lakay yo, cleaning pèsonèl, oubyen laundry, detèjan. Amway se li menm ki fè pwodui sa yo tou, pwodui Excess, ki se yon sòt de pwodui ke moun itilize pou kapab, ki vini sou diferan fòm dabò, e ke moun kapab itilize pou kapab gen sa yo rele enèji, sitou an sa yo rele andirans fizik. Kèlkeswa moun nan, pa egzanp, dèfwa w ap travay, ou gen tandans pou w ap fatige, nou gen pwodui kote ke pwodui sa yo kapab pèmèt ke ou rete avèk enèji w ki pèmèt ke kò w kapab pwodui enèji, e ensidswit, e nou kapab di w Amway gen plis ke 600 pwodui ladan l ki a dispozisyon mwen menm e nou tout. Kounye se kòman ke moun, ki meyè fason oubyen fason ki pi fasil ke moun kapab kòmanse pou fè pati de sistèm sa a? Nou sèlman envite yo pou kapab chanje mòd de konsomasyon. Sela vle di fason ke ou depanse kòb ou lè w ale andeyò, lè w ale nan store yo, nou montre w kòman ou kapab redirije, ou kapab dirije yon lòt fason, jan ke ou depanse kòb sa yo, e an dòt tèm, ou kapab vin fè pati sistèm sa, ou kapab fè kòb. Se sa nou ye lò menaje. Lò menaje se tout bagay, mezanmi, ke n ap itilize lakay nou. Li kapab se savon ke w ap itilize lakay pou lesiv, pou benyen, pat ke w ap itilize pou bwose, krèm ke w ap itilize pou po, bagay ke w ap itilize pou vizaj ou, bagay ke w ap itilize pou fè tèt ou pi bèl, pou fè ke w rete an pi bòn sante. Anpil fwa w gen tandans pou w al pran yo nan store deyò. E lè w ale kisa ke yo di w? Yo di w mèsi bokou e venez encore. Chak fwa w ale se sa ke yo di w. Men maten an nou envite w pou w chanje mòd konsomasyon w. Kote gen yon pakèt bagay ke w ap itilize lakay ou, soti depi nan bathroom lan, pou pase pran kitchen nan, pou pase nan salon an, pou al nan chanm a kouche w, nan fanmi w, nan sa timoun ap itilize, sa w ap itilize, sa madanm ap itilize, sa pitit ap itilize, swa petèt pwòch ou ap itilize. E maten ou pral just chanje konsèp sa, e pa konsekan, ou kapab fè kòb. Kisa w fè? Itilize pwòp pwodui ke w gen nan sistèm ou, ou gen nan pwòp biznis ou, ke nou pa rele depans, ke nou rele li yon envestisman, pa konsekan, ou kapab save anviwon 10%. Dezyèmman, kisa nou envite w fè? Piske ou al itilize pwodui yo, ou wè yo bon, ou wè yo bon, yo de meyè kalite, ou santi ke yo travay pou ou, lè a ou gen konesans de yo menm, ou gen opòtinite kounye an pou al ofri yo avèk pwòch ou, kòmansan pa moun ki pwòch ou, kòmansan pa zanmi w, ou pral ofri yo, sela vle di ke ou pral vann yo tou. Ou pral vann yo, pa konsekan, chak fwa ou vann, ou fè an mwayèn 10% pwofi sou pwodui sa yo ke ou vann moun yo tou, se fason sa yo nou fè kòb. Twazyèmman kounye an, ki se yon bagay ki trè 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 enpòtan pou moun lè w fin antre nan sistèm lan, aprè ke w fin fè lizaj pèsonèl, ou kòmanse ap vann moun, kounye an ou pral fè sa yo rele bati yon ekip. Poukisa nou di w bati ekip? Pa bliye nou te pale w nan kòmansman pwogram nan de sa yo rele levye. Levye kote ke nou envite w pral, olye ke w pral mete tout fòs ou 100% pou al fè yon bagay mache, nou vin envite w kote ke ou pral chèche yon gwoup moun, yon gwoup moun ki gen ide, ki motive menm jan avèk ou, ki vle fè chanjman nan vi yo, kote ke ou pral bati biznis la avèk yo. Ou envite yo vin rejwenn ou nan sistèm lan, e lè moun sa yo rejwenn ou, yo fè egzakteman sa ou di pou yo fè an, kote ke yo pral itilize pwodui yo tou. Yo pral vann pwodui yo tou pou kòmanse a kèlke kliyan. E lè sa nou kapab di w, sistèm lan, li kapab peye w de 3 pousan jiska 25 pousan, mezanmi. De tout kòb ki te antre nan biznis ou a. E plis yon revni adisyonèl de 6 pousan. Answit, lè w fè pati de sistèm lan, kisa yo ofri w mezanmi? Yo ofri w sa yo rele yon website. Sa c'est votre entreprise, c'est votre site de business. Kote ke yo ofri w yon website gratis, ou pa gen 5 kòb pou peye sou li, kote yo mete tout pwodui disponib sou li menm, kote ke ou kapab envite fanmi, zanmi pou y al achte sou li. E sesi sa pa rete jiske la, pou moun ke ou genyen ki Kanada oubyen ou menm ki Kanada, non sèlman ou kapab gen yon website ki ou kapab itilize nan Kanada, ou kapab envite moun ki Kanada pou al achte tou. Answit, ou menm tou ki fè pati de sistèm lan, yo ba ou opòtinite kote ke ou kapab gen yon branch website ou tou ki etabli l an Repiblik Dominikèn, kote ke tout moun ke ou gen an Repiblik Dominikèn ke ou konnen, zanmi ke ou genyen tou, yo kapab ale sou website ou an tou, pou yo achte tou. Pa konsekan, chak fwa yo achte, ou fè kòb. E nou vle di w ke chak fwa yon moun al sou website ou li achte, an sistèm lan, li mete 10 pousan kòb pwofi disponib pou ou menm de sa moun nan achte an. Answit, le plan de compensation, se li menm menm nou pral wè kounye a, se li menm nou pral mande w pou pote anpil atansyon a li menm. Paske se li ki ba w tout detay jan kòb yo fèt. Nou te deja di w ke sistèm lan li peye moun ki fè pati de li menm de 3 a 25 pousan. Pa konsekan, se ou menm ki la, gade sou bò dwat lan, nou vle di w chak pwodui ke w achte nan sistèm lan gen yon nonb de pwen ke yo ba li, yo ba ou pou li menm. Chak pwodui ke w achte gen yon pwen ki afilye a li menm. E nou di w ke lè w se moun ki fè lizaj pèsonèl, w ap itilize pwodui w yo, answit w ap vann pwodui w yo, pa konsekan, li rekòmande pou w ta fè anviwon 150 pwen pa mwa. Gen moun ki kapab fè 50 50 pwen sa nan izaj pèsonèl, sa pral depann de bezwen yo, de kapasite yo. Konsa tou, gen moun ki kapab fè l sèlman nan vann tou, oubyen nan konbinezon de vann avèk itilizasyon pèsonèl. E nou vle di w ke lè w kòmanse sistèm lan, w ap bezwen omwen 3 kliyan pou kòmanse. 3 kliyan se moun ou pral ofri pwodui, ou pral vann pwodui. E lè ou fè sa, ou vann pwodui avèk kliyan w yo, ou itilize pwodui w yo, lè sa a, yo ba ou pwen pou yo menm. Lè w fè 150 pwen, nou vle di w ke w ap an mezi pou yo peye w a 3 pousan. E kèlkeswa moun ke ki fè 3 pousan nan sistèm lan, pi piti kòb ke w kapab fè pou mwa lan se 88 dola 20 an ou kapab fè pa mwa, ki an mwayèn mil konbyen dola pou mwa lan. Answit, nou te di w byen, lè w fin itilize, ou vann, fò w al bati ekip. Paske pi gwo sekrè sistèm ke n ap fè lan, se nan sa yo rele bati ekip. Kounye an, men ou menm k al envite pou pi piti 3 moun pou vin asosye avèk ou. Pou kòmanse, nou pa voye w pou w al konvenk ankenn moun pou vin asosye a ou menm. Men nou envite w voye moun yo vin gade seyans sa ke ou menm w ap gade aswè lan. E la, y a kapab pran yon desizyon si se moun ki gen rèv. E an di ke pou pi piti ou te envite, nan moun ke w te envite yo, gen 3 ki pran desizyon pou yo vin bati biznis lan avèk ou. Lè sa a, ou vin gen yon ekip k ap fè 600 pwen. E kèlkeswa moun an gwoup ki fè 100 pwen nan sistèm lan, lè sa a, y ap peye w a 9 pousan. E kèlkeswa moun ke sistèm lan peye a 9 pousan, pi piti kòb ou kapab fè pou mwa lan, se 151 dola 20 pa mwa, ki se 1814 dola 40 ke w kapab fè anyèlman. M pa konn ki diferans ke sa kapab fè pou ou menm, men omwen ou ta kapab pran ti monnen sa, ou mennen madanm ou oubyen mennen mari w, timoun ou al nan yon restoran ki pa twò chè pou le moman, al manje yon ti manje avèk yo, yon jou samdi konsa oubyen yon jou dimanch. So madanm lan pa bezwen pou l al an so dife an. Answit, nou p ap kanpe la, ou te envite 3 gwoup moun, 3 moun pou yo te rejwenn ou, kote ke yo te al itilize, yo te al vann, e kounye an chak moun sa yo tou, fò w travay avèk yo tou yo menm pou y a devlope tèt yo tou. Pa konsekan, yo chak tou, yo chak grenn moun sa yo omwen y al envite yon grenn moun pou vin asosye avèk yo menm. Moun sa yo, non sèlman yo pral fè itilizasyon pèsonèl, e answit tou yo chak tou, yo pral envite omwen 3 kliyan pou achte nan men yo. Lè sa w vin genyen 7 moun ki nan gwoup ou an, e lè sa a, an gwoup, ou vin fè 1050 PV. Se sa nou rele pwen an. E lè sa, kèlkeswa moun an gwoup ki fè 1050 pwen pou yon mwa, lè sa, sistèm lan peye w a 12 pousan. Paske lè nou gade nan deta nou yo, ke nou genyen sou bò goch lan, yo montre nou ke depi w fè 1000 PV an gwoup, y ap peye w a 12 pousan. E antanke yon moun yo peye a 12 pousan, pi piti kòb ke w kapab fè pa mwa, se 245 dola 70. Sa montre w ki pwisans ki genyen nan sa yo rele bati ekip. E anyèlman ou kapab fè prèt a 3000 dola pou ane an. Nou p ap kanpe la, n ap kontinye mache. Kounye an ou kontinye ap bati. Ou pral mete nouvo moun nan sistèm lan. E answit moun ke w mete yo tou, yo menm y ap entegre, y ap envite moun vin nan sistèm lan tou. Kounye an ou vin envite 3 lòt moun pou vin rejwenn ou nan sistèm lan. Kote ke ou vin gen 6 moun ke w esponsorize dirèkteman, e answit chak moun ke w te envite yo yo menm, chak moun sa yo, kote ke yo vin mete, ou gen 3 ladan yo pa konsekan ki vin mete omwen 2 moun. E yo gen kèlke kliyan, pou pi piti 3 kliyan k ap achte nan men yo. Lè sa, w ap vin gen yon gwoup ki vin gen 16 moun ki ladan l, e gwoup sa l ap kapab fè pa mwa 2400 pwen, sa nou rele PV nan langaj biznis nou. E nou vle di w ke kèlkeswa moun an gwoup ki fè 1500 pwen pou yon mwa, konbyen kòb ke y ap peye w kòm bonis, se 15 pousan. Poukisa? Paske ou te fè 2400 pwen e piske w fè pi piti 1500 pwen pou mwa lan, y ap peye w a 15 pousan. E kèlkeswa moun ki fè pwen sa a, oubyen ki fè kantite PV sa a, oubyen ki pousantaj sa a, pi piti kòb y ap peye w, se 583 dola 20. Pandan m ap pale a, m konnen gen anpil moun k ap fè ti monnen sa sou liy lan la aswè a. M pa konn ki diferans sa t ap fè pou ou menm si w te ka fè ti kòb sa a, ki se anviwon 7000 dola anplis ke w kapab fè pa ane. M pa kwè kòb sa lè w fè li, li pral goumen avèk kòb ke w ap fè nan travay ou an. E m kwè l ap fè yon bèl diferans. Èske n ap kanpe la? Nou p ap kanpe la paske nou vle di w sistèm ke n ap fè an, li konparativman avèk djòb lan ki di w ou gen pouvwa pou fè 8 èdtan, 40 èdtan pa jou pou yo peye w, lè pou yon ti ovè ta vini se tèt grate. Non, sistèm ke n ap pale w lan, li pa ba limite moun, ou pa gen yon kantite kòb yo di w ke w dwe fè apre sa w pa ka fè kòb ankò, ou pa gen limit. Ou kapab fè milyon, ou kapab fè yon milya, let's go! Pa konsekan, ou kontinye ap bati, gwoup ou kontinye ap grandi, w ap ogmante moun nan sistèm ou, moun ou mete yo, y ap mete moun, y ap bati kliyantèl, ou vin gen yon gwoup ladann kounye a ki gen 55 moun an mwayèn. Lè sa a, an gwoup, ou kapab fè 8250 pwen pa mwa an gwoup. Se pa pèsonèlman ou menm ki pral fè l, men se an gwoup ke nou pral fè l. Tout moun ap fè kòb yo e ou menm ki se lidè gwoup lan, lè sa a, yo peye w a 25 pousan. E kèlkeswa moun ki fè nivo sa a nan sistèm lan, pi piti kòb ou kapab fè pa mwa, se 3058 dola 20, ki an mwayèn 36 698 dola 40 ou kapab fè pou ane an. E lè yo vin ajoute sa avèk tout sa yo rele ensitatif ke yo ba ou, yon seri de prim pou sa ou akonpli pou ane an, ou kapab fè anviwon 51 698 dola 40. M pa konn ki diferans sa ta ka fè pou ou menm, men nou konnen gen moun ki ta pran ti kòb sa, y al achte yon machin kach pou yo fè tèt yo kado. Imagine, que feriez-vous? Comment votre vie changerait-elle? Nou vle di w ke, imajine kòb sa yo ke w ap fè l. Imajine ki chanjman sa te ka pote nan vi w. Ki diferans yo te ka fè nan vi w, nan fanmi w. Nou te pale w byen, gen de kòb adisyonèl ke sistèm lan li peye moun tou. Sa yo se moun nou ta kapab di w ki pa pè travay, se moun ki pa pè envite moun, se moun ki pa pè bati ekip. Lè w se yon moun ki fè devwa w kote ke w al kontinye bati ekip, nou vle di w ke sistèm lan peye w yon revni adisyonèl pou chak gwoup dekip ke ou bati. Paske lè sistèm lan, kèlkeswa moun an gwoup, lè w fè 60, ann di 7500 PV, nou te gentan di w konbyen kòb ou kapab fè. Kounye an, lè w fin fè nivo sa ou menm, antanke lidè, fò w al fè disip, fò w al pèmèt ke moun ki afilye dirèkteman avèk ou yo tou, nivo sa yo kapab fè l tou. Wi, ou te fè 3058 dola pa mwa, kounye an fò w al montre chak moun sa yo tou, yo menm, yo menm tou, kòman yo kapab fè 3058 dola tou pa mwa tou. E pa konsekan, lè w se yon chèf, ou se yon lidè, chak grenn moun ke w moutre al fè nivo sa a, asavwa al fè 7500 pwen an gwoup, asavwa al fè 3058 dola pa gwoup, chak fwa w moutre yon gwoup, yon lidè al fè nivo sa a, pa konsekan, sistèm lan peye w yon bonis adisyonèl ki se 6 pousan, ki se anviwon 1350 dola anplis ou kapab fè pa mwa, mete sou tout kòb ke w te gentan fè deja. E lè w se yon moun ki gen 3 moun ki fè nivo sa a tou, asavwa ke w al ede fè 3058 dola pa mwa tou, lè sa ou fè sa yo rele yon emwod, yon nivo ke yo rele emwod nan sistèm lan. Yon emwod nan sistèm lan, pi piti kòb ke l kapab fè pa ane, se 200 000 dola. Gen emwod ke nou konnen ki fè jiska 3, 400 000 dola pou ane an. E kèlkeswa moun, e nou vle di w avèk anpil fyète, aktyèlman nou gen anpil emwod Ayiti nan sistèm lan. E answit, lè w se yon lidè ki kontinye travay avèk ekip ou tou, ki vin pèmèt ke ou ede omwen 6 moun nan sistèm lan tou pou y al fè nivo sa, asavwa 7500 pwen pa mwa an gwoup ou an ekip, answit ki fè yon revni an mansyèl ki se 3058 dola tou, lè w pèmèt 6 moun kapab abouti a nivo sa, ou fè yon nivo ke yo rele dyaman. E nou kapab di w aktyèlman, nou gen plizyè dyaman ayisyen e nou pa menm rete la, nou ale pli wo. E yon dyaman nan sistèm lan, nou kapab di w se yon moun ki fè anviwon, ki kapab fè anviwon plis ke 300 000 dola pou pi piti, jiska X, paske pa gen yon kantite kòb ke yo kapab fè an chif anyèl. E se avèk anpil fyète, se 2 semèn de sa, nou t ap tande dyaman Claudilson avèk madanm ni, kote ke yo t ap pale, misye di ane 2022 an, malgre kovid 19 t ap bay anpil pwoblèm, e li menm avèk madanm li, yo te fè 320 000 dola nan sistèm lan, on Ayisyen ki t ap viv Ayiti, nan moman n ap pale w ki isit, jis pou rezon sekirite. Imajine ou Ayiti, w ap fè 320 000 dola US. Ki diferans ke sa t ap fè nan vi w oubyen nan fanmi w e menm nan anviwònman w tou? Nou te deja pale w, nou itilize sa yo rele yon sòt de levier. Faire équipe avec d'autres et utiliser un système éprouvé de formation et d'éducation permet d'obtenir de bien meilleurs résultats que de faire cavalier seul. Nou vle di w ke, jan ke nou te pale w de système de levier an, nou menm, nou konnen levier ki wòl li. Gen de diferan sòt de levier. Men nou konnen yon levier, bagay ke l ede nou, l fasilite nou kèlkeswa bagay lan. Pwa ke nou menm nou pa ka leve pou kò nou, bagay ke nou pa ka fè pou kò nou, chay ke nou pa ka kontrekare pou kont nou, li pèmèt ke nou fè li a pli de fasilite. Se sa k fè nou di w, sistèm ke nou envite w lan, se vin akonpaye w oubyen asosye w avèk yon ekip de moun, yon ekip de moun ki pral fè sistèm lan tou, e pa konsekan, w ap kapab fè meyè rezilta ke si w t ap travay tou sèl. Ou gen sa yo rele yon mentor, yon ekip de mentor ki la pou ankadre w, pou ba w tout enfòmasyon ke w bezwen, paske nou toujou di w, yon mentor se yon moun ki gen esperyans, se yon moun ki la nan sistèm lan lontan, se yon moun ki konn kòman bagay yo ale, paske li fè bèl esperyans, li fè move esperyans. Li konn ki kote gen pyèj, li konn ki kote pa gen pyèj. Li konn kote pou l mete pye l, li konn kote pou l pa mete pye l. E mentor sa, li pral gide w tou ou menm, piske li gentan fè wout lan deja, li pa pral pase nan move chemen avèk ou, men li pral gide w nan meyè chemen pou kapab al fè siksè. Answit, nou di w byen nou gen yon sistèm ki akonpaye, ki akonpaye, ki akonpaye sa nou envite w pou vin fè pati an. Poukisa nou pale w de yon sistèm? Nou konnen anpil fwa lè nou ap grandi, gen yon pakèt bagay ke yo mete nan tèt nou ki fè nou kwè nou pa ka fè siksè, gen yon pakèt bagay ke nou pa ka fè l. E anpil fwa bagay sa yo konn fè anpil enpak sou nou menm, ki fè anpil moun mouri pòv, ke yo pa rive reyalize anyen, alò ke gen bagay ke yo te ka fè. Nou di w ke lè sistèm sa lè w ladan l, li pral transfòme w. Paske moun ki pral fè siksè nan sistèm lan, se pa moun ke w ye jounen jodi an, men se moun ki pral aksepte pou l anbrase sistèm lan, ki pral antre nan yon sistèm de fòmasyon, ki pral chanje l, ki pral transfòme l, e se moun sa ki pral fè siksè nan sistèm lan. E answit, lè w fin nan sistèm, ou gen sa yo rele mentor, ou gen yon sistèm k ap ba w tout sa w gen bezwen kounye a, ou bezwen pou w al fikse des buts et des objectifs, pou w konnen egzakteman kisa w vle reyalize, kòman w vle reyalize l, kilè w vle reyalize yo, e kisa w pral fè pou yo tounen reyalite, mezanmi, pou yo kapab fè, pou kapab fè siksè sa. E sistèm sa, se sa nou rele EDGE, ki se sistèm de fòmasyon ki etabli pou nou pa gwoup sistèm Yeager e fanmi ki la pou ba nou tout sa nou gen bezwen swa nan fòmasyon, swa nan jan de pwogram sa yo, swa sou entènèt. Se yon bagay ekstraòdinè. Nou kapab di w ou nan sistèm sa pou tèt ou pou fè siksè, men ou pa janm pou kont ou, ou gen yon ekip de soutyen ki toujou la pou ou. Wi, se egzakteman ekip sa ke n ap pale w lan, ki se ekip de Yeager, kote ke nou te gentan di w yon sistèm de mentorat pour la formation et le développement des entreprises, bien sûr, e se gwoup moun sa ke w ap gade la, nou gen des couples, an fanmi, pa egzanp, nou genyen sou bò goch lan, nou gen Jeff Yeager avèk madanm li Wanda Yeager, nou gen Dexter Yeager avèk madanm li Birdie, Dexter Yeager ki anviwon 3 zan, 4 an de sa ki te mouri, men madanm li ankò vivan. Nou gen Steve avèk Cecile, madanm li. Answit, nou genyen Doy avèk Harley Yeager, kote ke se son de moun ke nou konnen trè byen, nou abitye chita avèk yo, rankontre yo an pèsòn oubyen online pou nou kapab an pale de biznis, de fason pou nou fè siksè. Se egzakteman gwoup sa ke n ap pale w, Yeager Group. Soutyen komèsyal e fòmasyon akredite. Moun sa yo, kisa yo fè mezanmi? Lè w fè pati de sistèm nan, yo ba w opòtinite pou w kapab gen aksè avèk yon website. Ou kapab posede website sa, ou gen yon ti frè mansyèl ke w peye epi w gen aksè avèk dè milye, dè milye de fòmasyon ki pral ede w pou w fè siksè. Swa des audios ke w ap bezwen pou w tande, nou te gentan di w, paske si w vle al fè siksè, fò w kapab dakò de an fòmasyon de tranzisyon, e se jan de materyèl sa yo ki pral fè transfòmasyon an ou menm, a savwa des audios, des books et d'autres matériels ke w ap gen bezwen. E anplis, yon website ki disponib pou ou 24 sur 24. Answit, w ap gen pou patisipe nan pwogram kwè pwogram sa nou envite w lan, w ap gen pou patisipe ladan l. Nou gen yo ki fèt des différents jours par semaine. Answit, gen de pwogram de fòmasyon defwa ki fèt mansyèlman, ou kab bezwen pou patisipe ladan yo tou. E answit, gen de pwogram ki yo fè chak 3 mwa, ki se de gwo kokenn kokenn chenn de pwogram, kote gen dè milye, dè milye, dè milye dantreprenè ki patisipe ladan l, kote yo envite moun toutotou nan mond lan pou vin pran pa ladan l, se bagay ekstraòdinè, medam, mesye. E kounye an, sa nou kapab di w, aprè ke w fin tande yon plan parèy, se ki desizyon w? E se ki sa k te fè sans pou ou nan tout sa ke ou sot tande yo la? Nou te pale w de anpil pwodui ekstraòdinè ou kapab ede pou transfòme vi w, pou chanje vi w, pou ede w viv an bòn sante, pou ede w rete pli jèn. Nou te pale w tou de yon opòtinite an ò ke ou kapab anbrase ki pral ede w al fè siksè. Kèlkeswa sa ou te vle al fè siksè ladann nan. Nou te envite w de opòtinite sa a. Pami bagay sa yo, se kisa ki fè sans pou ou menm. E anplis, bagay nou kapab di w, ki kote ou wè tèt ou jounen jodi a? E ki kote ou wè tèt ou menm jan menntò nou Greger te di l depi nan kòmansman pwogram lan, ki kote ou wè tèt ou nan 2 a 5 an k ap vini yo? Medam, mesye, se te pi gwo privilèj nou te genyen pou n te kapab fè prezantasyon sa pou ou menm. Nou espere ke ou te aprann yon bagay e nou espere ke ou pa sèlman pran enfòmasyon sa yo al mete yo chita yon kote, men ou pral itilize yo, sèvi avèk yo pou y al fè yon enpak nan vi w e pou y al fè enpak nan vi lòt moun. Pa bliye depi nan kòmansman tou nou te di w pi gwo bagay ke w ap bezwen pou al fè siksè aprè w fin tande bagay sa a, fòmasyon sa a, se yon rèv. Se yon rèv ke w ap gen bezwen pou al fè siksè ladan l. E nou ta di w tou, gen yon bagay tou ki ka anpeche w al fè siksè ladan l. Bagay ki pral anpeche w al fè siksè ladan l, se lè w al tande yon moun ki pa janm tande sa enfòmasyon ke nou ba ou yo, ki pa janm fè pati de sistèm sa, ki pral di w sistèm sa li pa mache, li pa mache. Men nou, maten an nou di w ke li mache, nou ba w dè egzanp. Gen moun ki sou liy lan ke l ap mache pou yo. L ap mache pou mwen, l ap mache pou anpil moun ki sou liy lan. E l ap mache pou anpil lòt moun aktyèlman ki Ayiti malgre jan sa ye. E jodi an, si w al konte sou yon moun ki di w ke li p ap mache, e w kwè ladan l, nan sa l di w lan, se si ke li p ap mache. Ankò, sa k ba ou fè siksè ladan l, se rèv ou. Se rèv ou, se sa w vle akonpli, ki pral fè ke w fè siksè ladan l. Se te yon privilèj ke nou te gen pou nou te avèk ou maten an. N ap di w,